pa tande sa k gen deyò a? Pase! Sa ki gen deyò a? Se pa levanjil ou ye? Bon se levanjil ou pè deyò a? Gade istwa mesye, anben blofe wap blofe m? Timoun ka dyab. Al voye nou timoun ka dyab. Yo manke manje l. E kouri l kouri konvèti l voye tout kòb la ban mwen wi. Bondye, Bondye. Di yon mo m non. Kiyès ou ye? Silvouplè. Kiyès ou ye? Imajine w pa konn yon moun, ou nan lari yon moun, w ap fè m bagay konsa, gad jan w rale rad sou mwen. Jezi wo, men chay la, chay la lou kiyès k ap ede m pote, p ap ede m pote silvouplè, p ap ede m pote silvouplè. Mete, ban m mete sou tèt ou non, ban m mete sou tèt ou non. Levanjil la pou w ban mwen, m prèske mouri wi, m prèske mouri wi. M te avèk yon sitwayen k rele Mika. M poko ale, m poko ale. M te avèk yon sitwayen k rele Mika. Yo manke manje l, kounya la sa l fè, li mawon nan levanjil kòmsi pou yo te ka manje m wi. Li mawon. Oh! Li lage m monchè, se pale w ap pale, pa ale pa touche m. Ou pa ka fè sa. Jezi Ou pa rekonèt mwen. Si ke w ap pale ansanm avèk mwen, ou pa sipoze ap bagay mwen konsa. Se yon sitwayen ke m ye. Men chay la, chay la lou, kiyès k ap ede m pote? Men mawon sitwayen, Bondye. Ebyen, etire chay yo mete sou pa l la. Oh, Jezi! Etire chay. Amèn, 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 amèn. Glwa a Dye. Oh, Jezi! Met men sou tèt mwen, met men sou tèt mwen. Amèn, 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 amèn. Glwa a Dye. Mèsi, Senyè. Mèsi, Papa Bondye. Frè m, frè m, tande m, tande m. Ou gentan fin priye? Ou gentan fin priye? Ou gentan fin priye? M pral mouri, wi. M pral mouri, wi. Tande, tande, ban m yon ti chans m pale. Ok. Di m egzakteman pwoblèm ke ou genyen. Ok, ok. On ti kòk, wi. On ti kòk mwen menm ansanm avèk yon nèg al vann. Lè nou fin vann ti kòk la, lòt ti frè a, li mawon wi. Li mawon nan levanjil kou pou yo ka pa manje l kòmsi pou li menm wi. E nan kouri yo lage m la. Kòman ti kòk la? Kòman ti kòk la? M pa konprann sa ke w di an konsa. Woy, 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 Jezi wo. Frè m, tande, tande, ey, ban m di w yon bagay. Si ke w pa moun fou, si ke w se yon moun serye ke w ye, nòmalman, si toutfwa w gen yon pwoblèm, ou ta vle ke m ede w, m mete w nan pozisyon pou w pale, pou m konprann, pou m ka ede w. Men bagay sa ke w ap fè la, mwen m pa ka konprann li. Kote w ye menm John? Eyy m sezi. Ou konnen m sezi? M kite w nan machin nan, m al achte bagay pou w manje, se lè m vini m pa jwenn ou. M tèlman chache w, m santi m pa kapab ankò, kòmsi souf mwen ap koupe. Tèlman m chache w wi. Antouka, mèsi wi Senyè. Ou te di w t ap voye l ban mwen, men w voye l ban mwen vre. Mèsi, pawòl ou di a, li akonpli. O! E kounye a menm? Kote w jwenn rad sa yo k sou ou a pitit? O! Kiyès ki ba w rad sa yo k sou ou a? Kote w jwenn avè yo? Sista, se yon long istwa, ban m esplike w. Esplike m non cheri. M wè de mesye, m te nan kamyonèt la. M monte Fò Sidon pa vini. Kounye a, m te wè de mesye, m desann m al mande pou ou. M salye mesye yo, m mande pou ou. Kounye a yo di m yo pral mennen m bay sè m nan. Kounye a, yo pran m, y al vann mwen kay djab. Kounye a, yo ap pale, o yo pral fè bout bòlèt, yo pran m yo mennen m kay djab. Kounye a, gen de nèg. Gen youn ki djedje lawo, gen youn ki djedje la fon ti kout. Kounye a, m mande yo pou ou. Kounye a, yo di yo pral mennen m bay sè m nan. Y al yon kote avè m. Y al yon kote avè m, yo mennen m nan yon oto. Yo di la sè m nan ye. Yo pran m, yo mare m. Yo mare m nan yon chèz. Aprè 3 jou, gon mesye ki vin sove m. M pa konn kot mesye a soti. Lè m vin gen bon sans mwen, m wè nan yon lopital m ye. Kounye a e mesye sa ki ban m rad met sou mwen, kounye a li ban m kòb pou m vini. Kisa? Talè, e tout bagay sa w t ap andire la depi lè m pa t janm wè w lan? E m raple m vrèman m kontre avèk de, wè jan w esplike a? Te gen yon jenòm vrèman ki trese. M kontre avèk de mesye sa yo, m mande yo pou ou. Kounye a, yo ta anvi pale wi. Men apre, yo vin di m yo pa wè w. Men kòmsi yo fè m sispèk. Oh! Ou konnen m sezi. E sa w t ap andire? Bon, ki mesye sa menm ki te sove w la? Ou pa konn non l? Li rele Anperè Zouti. Anperè Zouti? Wi. Ok. Ah non. Non, m pa ka konprann. Antouka. Oh, e nan koral m te ye wi. M te nan koral wi. M te nan koral kounya la lè m ap pale kounya se kòmsi e chante m ap chante wi. E sa k vin pase wi. Ou konnen depi w pral mouri tout bon sans ou ale. E ou pa janm ou pa janm gon bèl vwa. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Wi m wè w gen bèl vwa. Amèn, amèn, amèn. Bondye ka fè tout bagay. Se pa preche m ap preche w. Oh Jezi! Amèn, amèn. Met men sou tèt mwen non lè w ap di mo sa yo. Paske depi w site non Jezi, m santi se yon gerizon k fèt. Esplike m pwoblèm nan egzakteman. Kòman ti kòk w al vann nan? Si ke w al vann yon ti kòk, ki pwoblèm ki genyen? Èske ou gen poulaye? Kisa ou genyen menm? Pale ansanm avè m, esplike m pi byen pou m ka konprann. Ou genlè pi fou pase m wi. Ou genlè pi fou pase m wi. E priye pou m di w pou w priye pou mwen wi. Dosye m yo pa enterese w non. Pandan m jwenn ti kòk la, m pran l, m ba l mayi, m ba l zaboka, m ba l diri kwit, m ba l tout bagay yo nèt wi. Ti kòk la, pandan m fin vann ti kòk la, pandan m fin vann ti kòk la, sa w konnen k pase, yon lòt samariten pase l pran ti kòk la. Men kounye a m ap kouri, yo ban m 3 jou kòmsi pou m gentan bay yon moun wi. Pou m bay yon lòt ti kòk ankò wi. Oubyen yon ti poulèt kòmsi pou m te ka sove. Ou di pou bay yon moun, ou di yon lòt ti kòk. M pa ka konprann sa w di a. Kilè tèt ou pa dwat? Ou genlè fou. Wè, tèt mwen pa dwat vre non. Tèt mwen pa dwat vre non. E poutèt sa m mande pou priye ansanm avè m pou tèt mwen ka dwat. Jezi. Ou wè jan tèt mwen kwochi m ap pale ansanm avè w. Ou wè tèt mwen soule. Si tèt mwen te dwat, e konsa m t ap mete l. Wè, li pa vle dwat. O non de Jezi tèt ou dwat. Li pa vle dwat. Li pa vle dwat. Ou wè se la li. Oh Jezi. Oh Jezi papa. Pou pwoblèm ke m gen. Pou konnen ou pa konn kote ou sòti se la ou vini pou vin bay pwoblèm ankò. Oh Jezi, Jezi. Pou Jezi. Bon pastè pito. Bon pastè, sa gen non predikatè. Ban m di w, ban m di w. Si toutfwa ou rete tan sa, sa ke ou di a se verite, monchè m ba w konsèy. Se pa mwen menm, m pa ka fè anyen pou ou. Jan ke ou gen konsyans ou di konsa ou vle ke m pou m priye pou ou, degaje w. Kouri antre legliz. Men gon legliz ki pi ba la. Ou ka antre legliz la. Legliz sa gen bon pastè. Li gen bon pastè. Li gen bon predikatè. Èske son yo bon? Èske l bay kafe le maten? Èske l bay dife? Mezanmi. Kisa legliz sa gen? Di m non silvouplè. Mezanmi. Di m non. Di m ki stil de pastè li gen? Èske pastè a gwo vant? Èske vant pastè a plat? Di m non. Di m non. Èske pastè a pa gen kòb? M ap ba l kòb wi. M ap ba l kòb. M ap ba l manje pou l manje. Mezanmi. Wi. Èske pastè a visye? Di m non, si pastè a visye, m ap ba l kòb pou l ka bay li tou wi, a ti kòk la wi. Se yon moun ke m ap tann, m pa ka pran tout tan sa pou kanpe bò kote m nan, pou se nan betiz ke w ap pase m. M dezole. Ou pa bezwen lajan? M p ap ba ou lakonsantman m non. M p ap ba ou lakonsantman m non. Woy, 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 Jezi wo, men chay la, chay la lou, kiyès k ap ede m pote? Pa ap ede m pote silvouplè. Kòman? Pa ap ede m pote silvouplè. Ki chay m pral ede w pote a? Woy, woy, mouri. Kòman si m pa bezwen lajan? Mouri nan plas mwen pito non. Mouri nan plas mwen pito non. Mouri nan plas mwen pito non silvouplè. Pa ou fin viv ou menm. Depi sou lè w la m gentan wè w fin viv. Mouri nan plas mwen non. Mouri nan plas mwen. Tande non, m nan espas la kote w te di m nan wi, e m ap tann ou, se yon moun ki ap pale bò kote m nan m pa ka konprann, m pa ka konprann menm, se yon moun fou gèlè l ye, men m nan espas la, frè ou mèt vin jwenn mwen pou m ka regle sa m ap regle a tande. M nan cho wi, m nan cho wi, m nan cho. W ap priye pou mwen ou p ap priye pou mwen? Men m pa pastè! Anben al dòmi, ou mèt al dòmi. Mèsi wi Senyè, mèsi anpil. E tout sa ti frèm nan tap pase la. Lè w wè m vin pat jwenn ou, map chache w m pat jwenn ou an. M tèlman pase, pandan m te, ou konnen m te nan yon kamyonèt, pa vre? Wi. Lè kouzen te vin mete nou deyò a. Wi. Pandan m ap dòmi nan kamyonèt la, yo vin atake m nan kamyonèt la. M al dòmi nan lari. M ap mache chache w, gen kote m kouche dòmi pran m nan mache chache w. M pa ka jwenn. Bon m te menm vin wè nan dòmi m wè m jwenn ou. M tèlman kontan. Se lè m pantan m wè se nan yon rèv m te ye. Lè m gade m wè se atè a m ye. Tèlman kòmsi ou konnen sèl ou menm antanke ti frè a m genyen. Yo vin mete m deyò nan kamyonèt la pitit. Se anba yon pye bwa m vin ap dòmi. Bon, moman an pa t bon mwen menm. Men, m te yon ti jan soulaje paske Dye di m konsa m ap jwenn ou. m te yon ti jan soulaje. Tèt chaje. Anben, kounye a, m kwè Dye kòmanse fè gras wi cheri. Nou pral nan fèmye kay pou nou rete. Paske pandan m te chita anba pye bwa kote m dòmi kounye a, te gen yon sèvitè Dye te voye sou wout mwen. Sèvitè a ban m yon anvlòp. Ou konnen nou pa t gen lajan, te mete nou deyò san lajan. Sèvitè a vin ban m yon anvlòp, kounye a m jwenn lajan pou nou anfèmye kay, pou nou rete e pou nou degaje nou tou. Ou tande bebe? Wi. Nou la e wè, poutèt sa nou p ap dòmi nan lari a ankò non. Paske Dye chanje bagay yo pou nou. Ou pa kontan? Wi. Ah, ok. Dye chanje bagay yo pou nou. Nou p ap dòmi anba pye bwa ankò. Nou pral dòmi kounye a nan kay. E pa vre? Wi. Dakò cheri. Antouka, kontantman yo anpil wi. Wi. Se m kontan, m kontan m wè w la, m kontan. Tèlman kontan. Anfen. Antouka. Talè, Anperè Zouti. Ki kote Anperè Zouti sa rete menm? M pa konn kay la. Lè l t ap voye m vin wè sè m nan, yon baton l annik lonje sou mwen, li fè m fèmen je m, epi l di m sitwon. Li di m, di yon pawòl nan kè m, kounye a m wè m vin tonbe yon kote. Ok. Bon anperè, anperè. Bon m di w ke anperè yo se dyab yo ye. Talè, men eseye fè yon ti dekri l pou mwen. Li se yon gwo mesye. Li gon gwo wòb sou li. Li gon baton nan men l. Li gen pouvwa nan baton. Li gen pouvwa? Wi. Men ou pa wè l goumen pakèt mouchwa, se m konnen anperè yo toujou chaje mouchwa bagay sou yo. Non, li pa gen. Li senp? Wi. Antouka, nou pa prale plis sou sa. Sèl sa m konnen, se Bondye menm k al itilize anperè a. Paske m konnen anperè yo mechan. Li te ka tou kenbe w, konsa l te ka tou manje w. Men se Bondye menm k al itilize anperè a pou l al pran w nan tou dyab sa kote m tande w te ye a, pou l vin fè m, pou m vin jwenn ou pa bò isi. Mèsi Bondye. Tankou ou menm, fò met gason sou ou wi. M wè wap mache tankou yon tou mouri. Wap jere sa, wap jere. Tande non, gon espri ki rele m la. M pral fè 3 jou anba lanmè. E se ou kap ret la pou jere tout bagay. E m kwè nan ou. Kouman m ka jere tout bagay? Nenpòt moun ki vin la, fè kòmsi se te mwen ki te la. Lè m vini, ou ban m rapò. Ou konn tout sa pou fè deja. M konn tout bagay nèt, men gen kèk ti bagay ki fò m fè avan m ale. Pa gen pwoblèm, m ap gentan montre w sa yo. Ou pa t gen randevou a moun k ap vin kote w la yè? Non, yon apèl m genyen se konsènan zonbi Leyo. Men, m poko ka rele moun nan, m poko ka di l anyen. Pandan m al fè moman yo anba lanmè, ou menm fè tout sa w konnen pou w jwenn zonbi a. E imedyatman ou jwenn li, moun ap toujou ka jwenn li. Depi m ap fè tout mwayen tou lè m tounen pou m ka remèt zonbi Leyo. Ebyen ok, m ap jere tout bagay. Sonje m di w, depi w pran l maltrete l, pa ba l chans. Ok. Oh, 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 mezanmi, mezanmi, gad on moun. Frè Arly. Kòman nou ye la a? Ebyen, nou la wi, nou poze. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Sa fè lontan. Madam Esther. Non, bon, tande, gon bagay m pa ka konprann. Èske se kòmsi se dlo bonte a ke Bondye ap voye sou detanzantan? Ah. Antouka. Ayayayayayay. Madam Esther, sensèman, ou wè si toutfwa w ta pran desizyon pou antre legliz e pou w rete lakay Senyè la, ou t ap pi bèl. Ou t ap pi bèl. Ok, mèsi. Gen de moun se lanmou yo t ap vin achte yon ti kal bote genlè. Mèsi frè Wally. Sa fè lontan wi. Nou la wi. E m te byen bezwen w an pasan. Ah! Men nou, men nou, sa k pase? Ok. Monchè, m te kite yon anvlòp pou ou. Woy! Men. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Mezanmi, pou sa ke m konnen m gen pou m regle nan moman la. Pou brimad m konnen m ap pran, mesye. Oh, Letènèl. Kote l, ou pa mache avè l? M pa mache avè l. M te vle pote l nan radyo a pito. Paske, epi, sa fè kèk tan, lè m branche, m pa tande w non. Nan moman w ap tande se mizik, se mizik k ap pase nan lè pa m nan. Sa k pase? Madam Esther, gen de imilyasyon w ap pran, se reziyen w. Sa k pase? Gen anpil moun k ap tande emisyon an k panse ke m se yon moun ki alèz, m se yon moun ki pa konn gen pwoblèm, m se yon moun ki pa gen pèsekisyon. Men o pwofon, yo pa konnen verite a. Kòman w ta vle kwè sa pou m gen yon emisyon evanjelik pou direktè radyo a ki mete tèt li ansanm avèk ADM nan ap pran kòb nan men yon seri de moun ki nan sektè vodou sou non emisyon an. Oh! Pou fè kisa? Pou yo bòykote emisyon an. Dènyèman m al fè yon emisyon, yo di m ke antèn tonbe. Men poutan, gen moun ki di m y ap tande mizik k ap jwe sou radyo a. Si se yon lòt stasyon ki te moute sou radyo a, m pa t ap gen pwoblèm non. Paske dèfwa, frekans yo konn gen ti pwoblèm. Ou konnen gen zonbi dèyè a? Pran swen yo. Malè a ou si w ba yo sèl. Ou deja konnen si w ba yo sèl e ou y ap manje. Mwen yo p ap jwenn mwen pou yo manje m. M konn tout bagay, m ap jere tout bagay avèk mwen. E w wè sa twò klò yo? Fout yo baton. Fè yo pase solèy chak midi. Ba yo travay pou yo fè. Paske m poko ka jwenn moun pou m voye. Paske yo fenk remèt mwen yo, ou konnen fò m bwase. Bon, ou konnen non, si m ba youn le yo tou. A bay patnè youn nan zonbi yo, ou konprann? E vye zonbi. Sa vle di patnè te toujou sal anba sa nou te touye a. Sa li menm. E pat gen vòlè pase l. Bay vòlè kòb moun yo la bay misye. M pa bezwen konnen depi li ban m lajan. M ka voye l tou wi la pran enpe kòb kot manman l machann chabon. E chabon m tande l pral vann. Ebyen. E pran swen zonbi yo. Action. Pran swen zonbi yo, se kòm se te mwen ki te la. Men kilè w prale la? Jodi a nou prale? Aswè a m prale. Pran swen Badji. Toujou flite pafen anndan. Men w ap jere tout bagay wè. Paske ou konnen, lespri Danbala, li renmen, li renmen lè anndan santi bon. Epi w konnen tou, Freda pa desann kote k sal. Met cho pou pwòpte anndan kòmsi lè m te la. Oke? E kòm mèkredi p ap pran m deyò, m ap vin madi. Pa bliye, madi lè m ap vini an, w aranje anndan byen bèl pou mwen. M lage wi gason. Se pa gen pwoblèm, m ap jere tout bagay. Bondye fè w konnen erè w pou kò w. Men tout bagay ap sou kontwòl nèt. Ebyen oke. Ou mèt fè m konfyans. Dakò cheri. Byen m ale wi. Byen ale. Dat m ap chache bagay sa m pa janm ka jwenn li. La m pral fè djòlè nèt. La depi se moun ki vin la m pral fè ti kòb mwen pa anba. Pa di m nan men m la frè m pral fè tout bagay mwen nèt. Men kounya la e mwen ki chèf, e gangan kach. M pral jere tout bagay la nèt. Jan m te bezwen bagay sa. Jèn la deja mal peye m dènyeman. M pral fè ti kòb mwen pa anba la, nan badji a la. Nèg yo dekonekte mikwo m lan ak tout bòd la, yo gon laptop, y ap woule mizik vodou. Pretandi ke moun k ap tande m yo, se mwen k ap woule vodou a. Ou konn sa yo fè? Y ap woule mizik vodou a, y ap desann li, an menm tan yo pran ansyen vwa m te konn pale yo, yo mete. Ou wè? Ki pa etonan. Paske lè m branche sèt, m pa tande w, se sa k fè m pa gentan pase nan radyo a deja. Bagay yo anpil wi. Sa w wè m di w la se sa. Bon, e kounya, kisa w. M bay vag, m bay vag, pa t ap ka rete. Konprann, imajine w, chak fwa m ap fè emisyon, y ap defèt sa m ap fè a pou fè moun konprann ke se yon lòt bagay. Pandansetan m gen yon ansanm de moun. Madam Esther, m konn rete, m ap fè konvèsyon pou moun nan telefòn. Gen moun m ap priye nan telefòn. M konn tande tout bagay sa yo. Kounye a pou moun sa yo ap tande, se mwen k ap remèt travay sa. Kounye a sa ke m fè, se yon kominike m oblije met deyò, bon, m tande, ou pa gen chans ou pa wè li. Se yon kominike m oblije met deyò la, avèk responsab kominikasyon emisyon an la. Pou ke yo fè kominike, m pa lan radyo a, tout sa k fèt paske se pa mwen menm, donk se pa Ok, ok, Pou le moman la, se yon lòt radyo m ap chèche la, men ou konnen, jwenn yon radyo pou ba w lè pou fè jan de emisyon sa yo. Li pa fasil non. Sektè vodou a kounye a, sa m ap di la, gwo bagay. Sektè vodou a la, li tèlman envesti nan yon ansanm de radyo kounye a. Ou pa prèske tande emisyon evanjelik nan radyo ankò non. Ou plis tande vodou wi. Yo envesti ladan l wi. Tèlman yon seri de pastè kounye a, yo tèlman rete la. Yo plis kwè, kòm se di sa, ofrann, dim, men ankouraje yon seri de bagay ki lan sektè la pou ede sektè la grandi a, yo pa fè l ankò. Yo pa fè l. Oh! Lè w konn tande yo fè konsè, ou tande pa sa ankò? Tout sektè, an di tout atis ki nan sektè evanjelik la, pale! Sa tou bèl nan vodou kounya. Bagay yo fin fè tèt anba. Bagay yo dwòl. Bagay yo dwòl. Se yon moun ki gen anndan k ap fè levanjil jodi a. Yeah. E sa k fè lè w di m ke w pa ale a, m oblije reziye m. Yo konn vle m ale la, mwen menm m di m pa prale. Se mwen pou di w kisa m ap pran moun isit wi. Gen de moun la konn kite. Dènyèman la gon nèg k ap fè yon bagay pou mwen. Pandan nèg la ap fè bagay la, li kite l, li kouri ale. Pandan ke l kouri ale a sè Esther, se mwen k pou di w, l ap di m ale, men m poko deside ale. Paske m konnen travay Bondye a se mwen k pou fè l. E si m pa fè l, se yon misyon ke m te gen pou m ranpli pou Bondye, fòk mwen ranpli l. E sa fè m wè, ou mèt wè kòmsi gen de moman m rete, m pale, m pale, m pale, m yo pa bay levanjil la, m pa anvi ale. Ou mèt fòse m. Se lavi. Ebyen antouka. Men Esther, jan m di w la la, fò bay ti bras la. Wi, m ap, m ap, m ap. Pa, pase ban mwen, pase pa pou rele m, rele m. Ok, m ap rele w. Paske se li pou m jwenn la, pou m wè si m ka gade, m te ka jwenn yon lòt radyo. Si m pa jwenn radyo a via teknoloji a, n ap fè l an liy. Ok. Ebyen m ap rele w wi. Ebyen pa gen pwoblèm non, m konte sou w wi. Ok, pa gen pwoblèm. Wi, y ap bay kote m wi. Ah, Y ap bay kote m Esther, ede m priye. Ok, frè m. Men m pa deside ale Esther. Bagay yo anpil. Yoga, dyab la voye m chèche w. Woy fout, woy fout, woy fout. Ki dyab ki voye chache m nan? M pa ann afè okenn dyab non. Lè w di m dyab voye chache m nan, m te dwe dyab ou a. Dyab ou a kòmsi l bezwen moun, l ap voye chache yon lòt moun. Kon fè kòmsi e mwen dyab ou a chwazi voye chache mwen. Men eskize wi, eskize e mesye mouchwa. Mesye mouchwa ti chapo ban m pase silvouplè paske gon ti kòk m wè k ap kouri nan mouda m. Gon ti kòk k ap kouri nan mouda m ban m pase tande mesye. Mesye ti. Dyab yo pa t voye rele w. Se ou ki te vin kay dyab. Zoga, m te ba w 3 jou pou te pote ti kòk la vini. 3 jou a rive Zoga. Se ou k ap pase. E, a vle di, ou te ban m 3 jou. Bon, m pa menm konn figi w menm. Ou tou kòmsi ou gon figi malfektè. A vle di menm m ta bezwen al kon moun e lakay ou m ta ale. An gade nèg la. Nèg la mouchwa tou. Depi sou wè malfektè, si m al kote w kòmsi m ap gentan konnen pou manje m, kòmsi m vin kote w. Men baz, m pa nan afè avè w frè m. Lè fini, kòman w fè konnen kòmsi m ta al yon kote ou ban m 3 jou? Zoga, se mwen menm ki pè Sonson an. Ou menm ki. Se mwen. mwen k ap travay ak djab yo. Se mwen k nan tou a. Lè yo vin kote m, se mwen k bay regleman aprè djab yo. Si ou pa t wè m, sèke ou pa t gen otorizasyon pou te wè m. Zoga, lè a rive, djab yo voye m chèche w. Nou, nou, M te ba w yon kondisyon, pou simen lajan atè. Nenpòt moun ki pran l, n ap pran moun nan. Men Zoga, ti djab la ki te pran kòb sa a, anperè a te vin dèyè ti djab sa a, pa gen otorizasyon pou m manyen ti djab sa a ankò. Zoga, se ou menm djab la ap pran. Paske ou pa t vle li pran sè w, ou pa t vle li pran manman w. Zoga, prepare w, paske nou pral fè w travay. N ap fè w tounen zonbi, Zoga. Eskize m wi, pè Sonson. Kòm e konsa w di m wi, men pè Sonson menm pa t konn si w te jèn konsa. Menm si kòmsi mwen, sa vle di, ou granmoun, ou gon vwa ti jèn, ou gon vwa kòmsi moun k ap chaje machin Petyonvil. Antoulèka, antoulèka, frè m, m pa konnen. Ou te mande m, ou di m simen lajan atè, m simen lajan atè. Kounye a gon moun ki pran kòb la. Yon moun ki pran tout kòb la, kounye a kòmsi e sou mwen kòmsi ou bezwen manje. E mwen kòmsi ou bezwen manje menm. Lè w ap travay djab, ou pa nenpòt moun. Ou gen plizyè vwa, ou gen plizyè vizaj. E ou gen plizyè fòm, ou transfòme lè w vle. Ou pran moun ou fè sa w vle. Ok, wi pè Sonson men sa w di m nan menm. Kounye a la lè w pral avè m nan, kòm jou a rive. Rete, rete 30 segonn toujou. Nan 30 segonn sa m ap gentan bay 2 moun ankò wi. Menm si w ta bay 2 moun w ap toujou pase. Paske lè yo te ba w la rive. Zoga, aranje w nou pral avè w. N ap fè w tounen zonbi Zoga. Nou pral fè w travay. Wi, e zonbi w ap fè m tounen? Men pipi ap tonbe wi. Pipi pa pipi Zoga, zonbi tèt dwat. Zonbi w ap fè m tounen menm? Sa zonbi a pral fè silvouplè? L ap travay. Enben monsyè se pou travay ou pa menm fè m tounen zonbi non. M gentan tou zonbi la wi, m pa gon travay m pa ka fè non. E travayè yo te rele m alepòk wi. M te konn pouse bouwèt, m te konn kondi machin. Nenpòt travay kòmsi w bezwen fè a m ap fè l pou ou wi. Men m gen kèk tan m pa manje ti manje 'san sèl. Ou mèt ban mwen yo, e ou mèt met yon vye ti kal sèl ladan m ap alèz wi. Zoga, lè a rive Zoga, ann ale. Woy Zoga. Woy. Bondye, Bondye di yon mo mwen non. Bondye di yon mo mwen non. Bondye di yon mo mwen. Pa kite l al avè m non papa. Pa kite l al avè m non. M ap separe kòb la a sèvant yo wi. M ap separe kòb yo a sèvant la wi. M ap separe kòb yo a sèvant yo wi. M ap separe kòb yo a sèvant yo wi. Eskize wi. M ka fè yon ti pipi, m ap pipi sou mwen wi. M ap pipi sou mwen wi. M ap separe kòb yo a sèvant yo wi. Woy fout, woy fout, woy fout, woy fout, woy fout. Anmwey, anmwey, m ap tounen, m ap tounen, m ap tounen, m ap tounen, m ap tounen. Pipi pa kenbe m ankò non. Pipi pa kenbe m ankò non. Kote m al pipi? M ap jwenn vaz, m ap jwenn vaz, m ap jwenn vaz. Lè a rive pou n ale Zoga. Ok. Sèlman Wally, hein, ou antre nan lakou m, ou antre pitit fi mwen, w ap pran pòz levanjil ou, hein, w ap pran pòz fo levanjil ou, Wally, ou wè jan w lè Wally, w ap marye konsa. M ansent. Kisa? Ou ansent? Mezanmi, e pa avan yè la misye kretyen li. Misye kretyen, depi kòmsi on moun kòmsi gen plizyè moun li nan kont ansanm avèl, men kounya, men kounya la se antre banm pas. Fanm m ansent Wally. Ou ansent? Alo Wally. M pa bezwen konn si w anfòm tande non. M pap ba w 3 M paske w pap ka mawon. Se swa w mouri oubyen w marye. Se yon chwa difisil, ak kiyès pou m marye? Mwen salye w e m koube m byen ba pou m remèsye w difèt ke ou gade epizòd sa a. Mwen konnen sitiyasyon trè difisil sitou pou sila ki an Ayiti yo. Pa gen entènèt. M konn sa. Ou fè plan se vre men siyal la li difisil. E ou menm ki nan entènasyonal la, pa gen tan. Paske fò w travay pou w ka ede sila ki an Ayiti yo. Men pou lanmou ke w gen pou nou, pou lanmou ke w gen pou travay la, pou lanmou ke w gen pou sinema ayisyen an, ou toujou kreye yon ti tan kanmenm pou gade kòman bagay yo ap evolye. Men pandan m ap di w mèsi a tou, m pral pale avè w de sa k pa fè m byen. Nou ka imajine nou, nou gade feyton an se vre, men gen ti pwoblèm ki poze. Kòm si w fin gade yon epizòd konsa, nou pa like li, nou pa kite yon kòmantè pou n di kisa n ta vle, kisa n panse. Kòmantè yo itil non. Lè w fè yon kòmantè, sa vle di ou konprann istwa w la. Sa vle di ou bay pwendvi pa w. Wi, dèfwa ke nou gad kòmantè yo, nou satisfè fanatik nou yo. Paske san yo menm, nou pa anyen. Se sa k fè grenn kòmantè pa w la, li enpòtan. Menm lè se yon ti dife ke w lage, menm lè se yon ti kè ke w lage, sa montre ke ou renmen travay la. E answit, ou fin gade l ou pa menm pataje l bay yon zanmi. Lè w pataje l bay yon zanmi, sa vle di ou ankouraje travay la pou l al pi lwen. Sa ede nou avanse. Lòt bagay ke m ap adrese nou. Mwen menm nou te sipòte m anpil nan pwojè m nan Fas a Lamò. Men jodi a la nou twouve nou imilyasyon pitit Bondye. Sa se yon kokennchenn pwojè ki gen anpil leson moral ladan l. Nou wè l deja. Anpil koze ap fèt. Anpil efè spesyo ap mete. Moun ap pase anlè. Bagay nou konn gad nan fim blan wi. Men kanmenm an Ayiti, n ap gad kòman ke nou kapab jere sa. Sa pa mande, sa pa mande, sa pa mande ankourajman. M ap mande nou yon grenn bagay. Nan nimewo sa k ap pase anba ekran la. Ekri Anperè Zouti pou kouraj li. Ekri l pou di ke w ap sipòte l ak sa ke w kapab. Li pa yon moun ki gen gwo je, sa w ba li l satisfè. Paske chak fwa li itilize efè spesyo sa yo, chak tounaj sa yo, humm. Moun ki nan sinema konnen, li koute l anpil. Sitou nan peyi Ayiti, gen de moun ki rete a distans, frè machin, frè manje, frè tounaj, lwe materyèl pou fè efè yo, bagay yo anpil. Men ou menm ki ka sipòte l, menm lè w pa ka ba l kòb, menm si yon grenn mesaj ki tèlman enpòtan ke w ekri l sa ap ba l ankourajman. Ou menm ki ka ba l 25 goud, ou menm ki ka ba l 50 goud, sa ap pèmèt ke travay la avanse. M pa kite l pale de sa, paske l se yon moun ki pa renmen fè l. Men mwen menm, m wè kalite travay ke l ap fè a. M wè tout mizè k ap fèt, k ap pase yo. Mwen menm m ap ede l nan sans pa m. Nou ka wè m bay tout mwen menm lè m ap priye. Nou kapab wè m fè travay pa m nan byen, nou menm. Ann fè travay la avè m. Sipòte l jan w kapab. Ou pa gen pou ba li, men rele l, ekri l. On mo ankourajman sa ap sipòte l. On mo ankourajman ap fè l santi ke travay la p ap kanpe. On mo ankourajman ap fè l santi ke nou vle travay la al pi lwen. Ou menm ki 25 goud ou vle sipòte l, ou kapab. Just ekri l pou di l, pou mande l kijan ke w kapab fè sa. Bay piti, pa di chich. Se bay la ki konte. Pa bliye, kòmante, pataje. E konsa, w ap jwenn epizòd yo pi rapid. Se mwen menm zanmi pa w la, sèvitè pa w la, pitit Bondye pa w la, frè k ap ede w priye chak maten an, chak aswè a, a midi a. Wally. Babay tout moun, n ap kwaze a la pwochèn.